Kisa w repwoche papa m menm? Wè, ban m di w, ban m di w yon bagay. Kòm papa m li menm, tout sa l gen, se nan ou l depanse l, tout sa l gen, se nan ou li pase yo, mwen menm, m pa konn si se yon iletre m ye, m pa konnen sa m ye pou misye. Se ou menm li bay tout glwa, se ou menm l ap pran swen, m pa gen pwoblèm avèk sa. Li depanse nan ou, li fini lekòl ou aktyèlman la, kounye a w ap etidye dwa. M pa chale avèk sa menm. Ok, yo di mwen, misye pa fè anyen mwen, misye pa depanse anyen nan mwen. Sa vle di li depanse tout kòb nan ou. Wè mwen, di misye konsa pou mwen. Ti kòb pa m nan, li mèt ban mwen. Si l pa ka ban m ti kòb pa m nan, byen yo pou l separe byen yo avè m. Ban m byen pa m, epi mwen pou m regle afè m avèk kòb mwen. Avèk byen pa m yo, mwen pou m fè sa m fè avè l. M pa bezwen konnen, m tou ba w nouvèl la, bay misye l pou mwen. Mwen menm m wè tout la sent jounen, mete rad sou ou, fè lazizi. Mwen menm m di w sa deja Sisi. Mwen menm m redi a pitit fi, m fout redi a pitit. Mwen m rive lè pou fout ban m manje mwen menm. Nou ansanm wè deblozay se zanmi. Menm deblozay ou. Si l ta vini yon jou kòmsi t ap pase may sou ou mande si w avè m di non. Men ki rapò m ta pral nan di deblozay nou ansanm? Ou gen lòt moun? M pa gen lòt moun. Men bebe se mwen ou genyen. Se mwen pou ba ou depi ou bezwen yon bagay se mwen menm. Se pou depanse pou mwen, si m jou m ta konnen se w al pran bagay lan men lòt nèg. Se li pa bon m avè w. Men baby, sa vle di mwen m toujou fè efò mwen. Jan li, wè bon chè. Ou konnen m pa konsa e ou konnen madanm m trè byen. Ou konnen m pa gen tanperaman. Non m kwè nan ou chè, m kwè nan ou. Mwen m kwè nan madanm mwen menm. Pase m fè anpil sakrifis pou lanmou sa, je. Lanmou sa la ou wè k kanpe a la bebe m. Anpil sakrifis pou li wi. Lekòl mwen wè m abandone lekòl mwen poutèt ou menm. Deblozay fè chwa l la. Ou menm ou fè chwa pozitif la. Men kounye a deblozay se nou menm l ap bay responsab, se ou l di k pa t depanse nan li. Gade sa devan je m la m wè. Tande, m te voye, se bagay ou konnen m voye deblozay lekòl. Ou te gentan di nan agronomi pou deblozay ale. Men li pa t janm vle aprann. Paske imajine w, mwen voye deblozay lekòl. Lè deblozay vini, m pa jwenn yon liv nan valiz deblozay non. Wi, ou te di sa, li vann liv yo, li vann kaye yo. Sa l vann, bagay sa yo, lè bagay, li vann kaye yo, konsi de bagay. Mwen menm, mwen vin pa ka sipòte deblozay. Mwen menm, men sa m pral di nan dosye sa. Si se lanati ki avèk deblozay, ki kont deblozay, pou l devni yon bagay, sa l ap devni an, pou l devni li fini. Men, sèl bagay, m pa pral dakò pou deblozay pral yon danje pou nou. Mwen m gentan di sa. Avèk ou menm ki pral, k ap fè efò, ki nan fakilte, ou fin avèk etid klasik ou, kounye a la pou w ap aprann yon bagay, m pa pral dakò pou l gen lanbisyon kont ou menm. Mwen m gentan di deblozay sa. M di deblozay konsa m p ap dakò pou m pèdi w. Pito pèdi 10 li menm m pa pèdi w. An ala ou ye kounye a la m di w toujou Sisi. Men ni papa. Mwen degaje w fout fout bay mwen menm. Degaje w. Ou fèt la fè ti kò di, ou toujou di w pa nan nonm, ou pa nan nonm w ap mete w byen klidòp. Salopri w al pran pa kay ti lwen. Lè yon moun gen yon moun, se lè sa li ka abiye, li ka mete yon ti rad sou li. Sisi m pale avè w mwen menm. Kòb! Kòb pè a ou te gen pou depanse nan mwen yo, pou lekòl, pou bay, pè a ou mèt ban mwen yo kounya. Kisa? Kòm ou pa t depanse kòb pou mwen nan lekòl, m te kanpe lekòl, kisa w di a? Ou konnen m konn chante atè, m apre di m pè a. Sa e bagay pa w, sa e biznis pa w. M pa bay blag vin fè avè w la. Mwen m vin sou serye avè w pè a. M sou sa, m sou serye avè w. Mwen k te fè w pa al lekòl? M pa bezwen konnen non pè a. Mwen m pa, kòm m te deside pa t ale, kòb sa yo ou mèt kale m yo. Ou mèt kale m. Kòm Kedji li menm li kontinye. On kòb te ban m kenbe? M pa, pè a m pa bezwen konn sa w vin di m lan la non. Ban m di w. Mwen e pa pitit ou m ye? M pa pitit ou? Sa k di w e pitit mwen ye? Èske Kedji, Kedji. Sa k di w e pitit mwen ye? Nòmalman paske se konsa pou l ye. Alò ou wè sistèm modèl pitit m fè yo la, ou wè yo nan sans ou? Hein? Èske ou wè yo nan sans ou, Deblozay? Ya pale bagay ki enpòtan wi. Ase mwen m pa vin griyen dan non. M di w sa wi. Ok so, m pa konn nan griyen dan tou non, Deblozay. M pa fout konn nan griyen dan tou non. Men kale m! Fout kale m! M p ap kale w, m p ap kale w men. Ou di w pa vin nan griyen dan. Ou wè m pa fout koupe tèt ou la, Deblozay.